N ap salye zanmi nou Jonas Beauliard ki pase rann nou vizit, nou pral fè yon ti pale avèk li toutalè. Nou prale kounye a nan UCREF avèk Guerrier Henry. Guerrier, kòman nou ye? Bonsoir Louko, mesye nou salye tout moun paske an jeneral emisyon gen anpil moun ladann e emisyon gen anpil moun ladann nou pap ka salye tout moun nèt mesye nou konn ba yo deja paske jou bare. Ann ale. E efektivman Louko nou te nan UCREF toutalè a nou pral gen pou n tande deklarasyon direktè jeneral UCREF la Sonel Jean François e bon dosye a pran yon lòt etap. Ah wi. E dosye a, li kanmenm ap eseye eklèsi de tanzantan la tou, si n ka di l konsa. Ekip PHTK yo, mesye yo gen nan men yo yon sètifika ki klèman di ke kont n ap pale a, se yon kont goud li ye. Sa vle di ke kont lan pa ta kont dola, se yon kont goud. Ok. Sepandan, UCREF menm te resevwa yon dokiman ki te soti nan nivo PNC, ok. Dokiman sa li menm bò kote pa l klèman di ke se yon kont dola. Bon, se yon dokiman ke nou pral eseye li pou ou la kounya, ki pou pèmèt ke n ba yon ide. Men, jodi an la, dosye an, li, èske m ka di se yon dosye konplike? Men gen de bagay ki dwe eklèsi nan dosye a. Ann ale Louko e ann gade fòmilè ouvèti kont Jovenel Moïse la. Ok? E fòmilè d'ouverture de compte. Ok? E kont kouran, monè, e kont depay, depo, etc. Bon, nan sa yo di se yon kont depay. Se dola, yo tcheke dola US. Yo tcheke nan kont lan dola US. Ok. Nimewo kont, numéro de compte. 03 40 00 02 272. Kont sa ouvè sou non Moïse Jovenel. Reprann, reprann pou nou, mesye Henry. Reprann pou nou, silvouplè. Formulaire d'ouverture de compte. Ki dat? Li bay dat sou li? E, ban m gade m wè si m jwenn dat la la. Tann mwen yon demi segond. Talè, ann vin sou dat la. Tann mwen, n ap vin sou dat la. Ann al sou nimewo a. Kont lan di se 03 40 00 02 72. Ok. Moïse Jovenel. Ok, se non sa ki sou kont lan. Kont US. Kont US. Ok? E lè n gade byen, se yon kont adrès Jovenel te bay, adrès misye te bay, se nimewo 10 ri Kapwa. Pòtoprens. Pòtoprens. Ki bank li ye, Henry? E, bon, èske, bon, bank lan. Non, men bank lan, pa gen sekrè ankò, Henry, ann ale. Ki bank? Kont lan ouvè, kont lan ouvè 10 desanm 1996. 10 desanm 1996. Ki bank? BNC. BNC. Wi. Ok. Ok, BNC. Enfòmasyon sou misye. Misye se Ayisyen. Misye fèt 26 jen 1968. Ok. Nimewo imatrikil li se 001 329 431 tire 4. Reprann nimewo imatrikil la pou mwen souple. 001 329 431 tire 4. Ok, Jovenel Moïse. Pwofesyon, komèsan. Komèsan. Lang pale, kreyòl. Misye bay 2 moun kòm referans. Ok. Li bay yon sèten de Ronel Gelin. Ronel Gelin. Epi l bay kòm referans Hermanitude Joseph. Hermanitude Joseph. Enhen. Ok. Epi misye bay Benito André. Benito André, referans. Nimewo telefòn moun sa yo, 36 49 38 28, 36 36 04 43 80. Ok. Se yon kont, jan n di an, kont lan li ouvè, jan m di w lan, 10 desanm 1996. Ok, nan premye pati sa. Nimewo kont lan, 03 40 00 02 72, se yon kont dola. Ok, nan premye pati sa, an nou fè yon ti rekapitile tou piti. PHTK di ke pa gen afè kont US e ke yo gen yon sètifika nan men yo sou kont an goud. E UCREF klè sou kesyon an, prezidan prezante maten an fòmilè kote ke son kont US. E anfèt direktè Sonel. Sonel Jean François. BNC voye yon fo fòmilè la bay UCREF. Li koche nan fòmilè la, kont sa a se dola. Dola, trè byen. Ok, ki lòt pwen ankò ki te enpòtan ke Lòt pwen ki enpòtan, Guerrier Henry mennen yon ankèt depi yè. Ok. Sou sa yo rele kont yo. Kont dola, kont goud. Ok. Efektivman, le chiffre 1 anndan on kont, ann di, ban m presize kote pou chif 1 an plase, paske premye chif ki genyen yo, se kòd bank lan. Ok. Lè w al ouvri yon kont BNC, premye chif ki genyen an se kòd kont lan, se bank lan. Trè byen. Ki tip de kont w ap fè a? Se ki nimewo, nimewo e twazyèm nan? Tip de kont w ap fè a e twazyèm nan? Ok. Katriyèm nan se ki monè? Ki monè, katriyèm ki monè. Trè byen. Lè w ap ouvri yon kont depany chèk, kòd la, kòd depany chèk se 4. Ok. Si w ap ouvè kont lan an goud, l ap vin 4 0. 4 0, enhen. Si w ap ouvè kont lan an dola, l ap vin 4 1. 4 1, trè byen. Sa vle di, ankèt pa m nan ke m mennen an, li klèman di, depi se 40 li ye, 0 3 40. US. Enben, kont sa a, se dola. Dola. Kont sa se goud. Kont sa se goud. Depi se 4 0, se goud. Ok. Depi se 4 1, se dola. Se dola, trè byen. E sa w dedwi? Sepandan, nan menm lis de nimewo de kont k ap vini yo, nan rapò UCREF la, de premye kont Jovenel ki genyen nan Jomar yo, nou pral eseye ba w nimewo kont sa yo kounye a. Signal FM. Ni kont goud, ni kont dola a. Ok. Jan m gade l nan rapò a, Louko, ou mèt fè yon ti pale, ban m kouri al nan, ban m kouri pran rapò a kounye a la. Pa gen pwoblèm. E vwala, e n ap. Lè w di Jomar lan, Guerrier, se ta yon antrepriz Jovenel Martine. Jomar Autoparts. Trè byen. Jomar lan ta vle di Jovenel Martine. Trè byen. Alò. Jovenel Martine, enhen. Trè byen. N ap raple ke. Bon, jisteman, se pou montre lanmou ke de moun yo genyen, bon. Wi. Ok. Se yon egzanp vivan pou Louko, pou l konnen ke tout sa l genyen, madanm li dwe antre ladan l. Se sa, mèsi anpil. E pa premye fwa, te gen youn ki te rele Gama, wi, se te Mathias Gaël. Ok. Nan kont Jomar Autoparts, gon premye kont BNC. Ok. 03 41 00 167. Sa US kanmenm. Signal FM. Kont sa se goud. Se goud. Se la m pèdi a. Menm 03 41 an, yo di ki ta dwe pou dola a, mwen remake la a nan kont Jomar la, enben, mwen wè se yon kont goud li ye. E sa fè m di w se US, paske depi w di m nan rechèch ke w fè a, depi gen chif 1, donk se yon kont an dola. Depi gen 4 1 an, depi gen 4 1 an, li ta sipoze dola. Kòrèk. Ò, nan kont Jomar Autoparts lan, nan rapò a m wè 03 41 00 00 167, mwen wè se yon kont goud. Se yon kont goud, trè byen. Kounye a, men sa k delika a. Direktè UCREF la, ki te fè de echanj avèk BNC, BNC poko janm ekri UCREF pou l di UCREF, monchè nou te fè erè. Ok. BNC poko janm ekri UCREF, li di ke l te fè erè, tandi ke BNC bay avoka Jovenel Moïse yo on sètifika pou l di l efektivman kont sa ke n ap pale a la, 03 40 00 02 72 la, li di mesye avoka Jovenel yo ke kont sa. Fon ti deplase. Henry, fon ti deplase, w ap koupe. Fon ti deplase tou piti. Fon ti deplase. Ok, fon ti deplase tou piti. Ann ale, ann ale. Ann ale. Non, m pa ka deplase non. Non, bon, bon. Mwen mèt kanpe la, kanpe kote w ye a, mèt kanpe, ann ale. Ok. BNC voye yon sètifika bay avoka Jovenel yo. Ok. Li di l, kont sa a ke y ap pale a, 03 40 00 02 72 la, kont sa a se yon kont goud. Ok. Erè. Men li poko janm ekri UCREF pou l di UCREF, BNC te fè yon erè, kont nou te voye ba ou a, nou te di w ke se dola l te ye a, li pa dola, se yon kont goud. Kòrèk. Donk se BNC ki fè erè la. Pou l'UCREF, rapò a toujou rete debou. Ok. Lè m di rapò a debou an, se an fonksyon de kesyon kont sa a. Ke Jovenel Moïse, nan dènyè deklarasyon ke l te fè nan Karibe a, nan deba a, li te klèman di tout sa yo di a se vre, sof ke kont lan, se on kont goud. Ok. BNC sètifye yo ke kont lan se on kont goud, men menm BNC sa a, ki te ekri UCREF pou l di ke kont sa a se on kont dola, li poko demanti l. Ok. Sa di ke si ta gon erè, donk erè la se o nivo de BNC. Se ben, non, pa. Non, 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 e pa erè. Kòm si nou pa ka fè dediksyon Louko se BNC ki fè erè, sinon nou ta presize l. Trè byen, trè byen. BNC poko janm ekri UCREF Trè byen. pou di UCREF. Ou konprann? Trè byen. Monchè, se pou erè nan kont lan. Sa vle di ke, Guerrier, sa vle di ke, Guerrier, sa vle di jiska prezan BNC mentni sa li voye bay UCREF la. Pou UCREF, li kenbe l, li kenbe dokiman. Trè byen. Enben, n ap pale yon bagay grav wi la, Guerrier Henry. N ap pale yon bagay grav wi la. Wi, men rapò a pa gen sèlman kesyon lajan ladan l. Ok. Epi mwen pale avèk yon Kanadyen ki ap feyte ankèt la. Li di ke, an règ jeneral, blanchiman pa fèt an fonksyon de monè. Wi, men blanchiman ka fèt an goud, an peso, kote Kanadyen ye? Hein? Oh, ale, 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 vas-y, vas-y. Ann ale non, ann ale. Kot Kanadyen Kanada, monchè. Ah, ok, ok. Non, m panse te nan UCREF. Reprann. Non, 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 non. Reprann sa Kanadyen te di w. Reprann, reprann. Se mwen menm, se mwen menm k ap kontinye mennen ankèt la. Ok, sa Kanadyen di w. Blanchiman fèt tout, nan tout kalite deviz, nan tout kalite monè. Ok. Ebyen. Pa gon kesyon de blanchiman an dola oubyen blanchiman an goud. Blanchiman ka fèt an peso, li ka fèt an lire sterling, li ka fèt an fran swis, li ka fèt an goud, li ka fèt an dola. Trè byen. Ok, men pou kesyon nimewo kont ki gen tout montan yo t ap pale an dola yo, mwen panse ke l enpòtan pou ke BNC jistifye jan l voye sètifika a bay atestasyon an pou ekip PHTK a. Bon, si l fè yon erè, ke l ekri UCREF, li di UCREF, nou te fè erè. Eben, sa di ke la, la nou devan yon fèt akonpli. PHTK gon sètifika nan men l ki konfime ke kont Jovenel Moïse yo se an goud. Se an goud. E BNC voye yon sètifika. Non, se pa kont yo non. Kont sa. Kont sa, wi. Wi, y ap pale a, wi. 5 milyon konbyen? 5 milyon an, wi. Trè byen. E BNC voye yon papye bay UCREF, kote ke li mansyone ke kont sa se yon kont an dola. Depi 2013. Depi 2013. Eben, mèsi wi Guerrier. E ki lòt pwen ankò te gen enpòtan? Ben, pa t gen lòt pwen, sof ke se pa sèlman Jovenel. Ok. Gen Anthony Nazaire. Anthony Nazaire. Gen yon sitwayen yo rele Roosevelt Réjouis, ke nou menm byento n ap gen pou n pale sou kesyon sa. Trè byen. Kòman w te wè Sonel Jean François? Misye te jovyal, a min nan fon l, li te move? Misye te seren. Ok. Epi, pou misye, se ekstrèmman enpòtan pou l fè limyè a. Trè byen, wi, m panse sa. Paske efektivman, misye, dosye a pa kòmanse an 2016. Se yon dosye ki kòmanse an 2013. Trè byen. Eben, sa k gen aswè nan Boukante Lapawòl? Sa k gen aswè a? Aswè nan Boukante Lapawòl, nou pral gade ki motivasyon 4 senatè sa yo ki t ap pale de dosye a. Wi, men yo di m gen youn ki non l nan rapò UCREF la. Kiyès ladan yo la a? Bientôt sur Boukante Lapawòl, on verra. Ah, lage l, lage l, lage l non, lage l non. Kiyès nan 4 senatè sa? Kiyès? Se kesyònman, Louko. Hein? Se kesyònman. Kesyònman. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Guerrier Henry. Bon, dayè se Beauplan, paske Beauplan te gen yon dosye, nou konnen, kòm kestè du Sénat, e Valère Beauplan, e yo te endekse misye nan yon dosye o nivo du Sénat. Donk, li gen pou l klarifye o nivo du Sénat. Egzakteman. Kestion, o nivo de kestion Sénat a, e Valère Beauplan te gen de pwoblèm o nivo de la question du Sénat. Donk, a se nivo, li gen pou l reponn egzakteman. Èske se non l ki anndan dosye UCREF la? Alò, avan menm nou brase dosye sa, nou resevwa Pierre Nazon Beaulière. Alò, wi, alò, Pierre Nazon pa rantre nan deba avè nou. Avan rantre nan deba, avan rantre nan deba, genyen Oplan Pierre Jacques ki te jounalis nou isi a la. Misye di nou ke, misye se yon avoka, alò misye se yon jiris. Misye di nou, jij la genyen 90 jou pou l enstwi afè la. Lè di ke 7 fevriye, lè di nou pa nan 7 fevriye. Nou pa nan 7 fevriye. 7 fevriye tonbe. Non, nou klè sou sa. Ann ale. Ok, mentnan, fò nou konprann ke jisteman, apati de enfòmasyon sa ke, de klarifikasyon sa ke direktè UCREF la li menm li fè a, se yon dosye ki pral trete kanmenm tribinal. Toutafè. Se pa osi senp, tande, li pa osi senp ke BNC pral ekri pou di ke l te fè erè, non. Ekoute, e kesyon blanchiman dajan e Louko se yon krim transnasyonal. Bien sûr. E la pwosedi an sèt matyè, li toujou yon pwosedi ki long e ki lan. Li pa janm, li pa janm rapid. Nou pa nan 7 fevriye la. Non, nou pa nan bagay konsa. Donk, analiz ke n fè maten an la, se li ki pral pase. Donk, prezidan Priva prale. Bon, li pral kanmenm tante pou l rete. Non. Èske kounye a l pral kenbe? Pèn pèdi. Pou l al 14 000, non. Louko Désir. Non, men ekoute, nou nan analiz. Men pa bliye ke n ap pale de politik la. Wè, wè. N ap pale de politik la. Mentnan, mesye dam, èske nou wè sa k ap pase la? Men palmantè yo ki te bay misye pouvwa tou. Pandan se tan mwen Ezayi ap di pèn pèdi, ou konn ki zèl kat tigè gen nan men l la? Ah, mèsi mon frè. Se kou sou kou, wi. Kou sou kou. Lè madre k ap jwe la. Èske se kou sou kou? Se palman ki mèt koze a, Louko Désir. Batay la poko fini. Non, men ekoute. Mwen te di deja nan emisyon sa, prezidan Privè se le pèsonèl pli sinik. Toutafè. E le pli madre an politik an Ayiti nan moman an. Bon, chak jou e pa prezidan Privè ki fè 4 senatè Lavalas yo vote Youri. E di li gen dwa, non men se sa l ye. E di li kanmenm jodi a ap gade dat 14 me a. Antouka, Pierre Nazon e Beaulière, konfrè nou, konfrè nou, e kòman nou ye, nou kontan wè w. On gwo, on gwo ene nan dyaspora. Anfòm, anfòm. Pierre Nazon, misye Chèlbè. Se vre. Koko la 15. Non, menm jan avè nou. Louko vye zanmi m. Nou kontan wè w. Se yon nèg ki te ede m fè kanaval Jakmèl anpil. A lepòk sa, epi Gotchen, bon, depi w vin Miami, fò nou wè, fò n pale, fò n fè entèvyou. Ezayi, bon, m salye tout moun, tout ekip lan nèt, operatè a ki la. Yves Clausel Alexis di l ap tann ou la. Nou salye Yves Clausel, tout ekip lan nèt Miami k ap koute nou. Alò, nou fon pasaj la, bon, fò m di nou, mesye, tout sa n ap di la, vrèman, m pa kwè li enterese moun Ayiti plis ke moun ki nan dyaspora. Wi, di, mwen menm, m ap tande. Kijan dyaspora resevwa emisyon sa sitou? Alò, bon siyal. Petèt di m gon radyo Miami ki 92.7. 92.7. Se Madoken. Madoken, ou konprann? Se li ki branche nou, ki fè tout moun toujou tande pwogram nan. Alò, lè n di moun nan dyaspora ayisyen k ap viv deyò yo, yo osi enterese a sa k ap pase ann Ayiti. E menm plis. Ke moun plis. Paske gen de enfòmasyon lè w ap gen yo lòt bò, mwen menm m ap viv la, gen de moun m gen enpresyon ki pa enfòme menm ann Ayiti. Tandi ke moun Ozetazini, sitou Miami, konn tout sa k ap pase. Alò, tout sa n ap di la yo, gwo estratèj politik, gwo bagay, mwen yon sèl kesyon m poze. Où se trouve Haïti? Non, pa gen Ayiti la. Sa vle di ke nèg ap fè kalkil, nèg ap fè taktik, nèg ap fè tout bagay. Pa gen Ayiti la. Pa gen Ayiti la. Se la k pwoblèm nan. Vwala ke, bon m bon ti senp egzanp. Nou genyen 26, 27, 28 fevriye, kanaval Ayiti. Se yon bagay ki vrèman enterese tout moun pou kòb ta bwase nan peyi a. Vwala, jodi a, nou nan 18 janvye, ou pa menm ka pale de ki planifikasyon. L ap fèt kanmenm. Bon, menm si l ap fèt malman. Wi, l pa fèt kanmenm. Paske, se yon egzanp mawon. Nou pa planifye anyen. Nou sèlman fè politik, vye rat politik. Sa vle di pou ki gwoup k ap gen avantaj, kiyès ki p ap gen, epi Ayiti menm ap fini. Sa vle di, m ap mache nan tout lari a, la m sot ap pase toujou, m sonje timoun lè m lekòl, zòn sa yo, sa l te reprezante. M ap gade zòn sa yo ladan, m mande m, èske sa pa kesyone moun k ap fè politik yo? N ap fè politik pou chak gwoup ki pi entèlijan pase lòt, konbat lòt pou gen pouvwa. Men pouvwa pou fè kisa? Pouvwa pou fè, lè Louko dèyè mikwo sa w ap pale chak jou, ki repèkisyon sa w ap di yo? Èske popilasyon an, li gen enpak sou li? Paske si m se lidè, mwen gen yon mesaj, mesaj la pa rive jwenn popilasyon an, sa vle di m pa bezwen pale ankò. Sa vle di, jodi a, moun ki nan dyaspora, nou gon kè sote, paske yo pa abitye yo menm a tip de bagay sa. Eleksyon fèt Ozetazini. Tout bagay fini. Prezidan fini, misye te gen pwoblèm, ou pa t dakò, ou pa t renmen l, ou pa t vle l. Men tout bagay fini. Tout bagay fini, peyi a, fò peyi a mache. Peyi a pa ka kanpe. Nou menm, nou gon peyi k ap fè bak tout lajounen. Gen moun la k ap etone lè nou tande nou 17 fevriye pa nan dlo. Wi, wi, wi. Ou pa konprann kòman se fè-t-il nan peyi, ou gon dat eleksyon pou fè prestasyon de sèman. Sa vle di gon bann, ekonomikman palan, se siyal sa yo y ap tann. Se gen de desizyon politik, ekonomik ki pou pran, epi kounye a la, pou gon kè sote ou di ou pa ko konn ye, ou pa ko konn ki. M pa konn mesye si nou twouve enpak sa, sa vle di, nou poko konnen kiyès k ap prezidan 7 fevriye. Sa vle di ou nan yon peyi, an 2017, sa vle di ke kounye a, nan kèlke, nan 2 semèn. Non, pwoblèm nan serye. Alò, m panse ke nou menm n ale pi lwen nan analiz yo, nan konsta yo tou. Jodi a, lojikman, Pierre Nazon, kòman w kapab nan yon peyi epi nèg ki pral prezidan gen tout dosye sa sou do l? Se sa m pral di w la. Nou nan yon peyi, ann antann nou. Sa vle di, èske nou nan Ayiti? Bon, gon senatè ki eli, yo arete l pou dwòg. Pou dwòg. Sa vle di, dosye yo tou, se pa nou ki fè yo, men se moun yo ki te gen dosye yo. Mentnan nou menm kòm direktè dopinyon, nou fè ke mete dosye yo sou tab la, nou analize yo, nou pèmèt moun yo mye konprann. Donk, ekoute, mwen panse ke gen, jodi an kòm pli ke jamè, prezidan ki eli an, li gen responsablite pou l klè. Wi, men se prezidan pa w, prezidan pa m. Se elegans. Se li, wi, ki pral pèmèt ou gen respè devan blan. Men absoliman. Paske si prezidan w lan pa, yo pa gen respè pou li, yo pa gen respè pou peyi a, paske le prezidan se le peyi. Dabò, fò nou menm, youn kòmanse gen respè pou lòt. Ayiti, se premye bagay. Lè w wè w deyò, w ap tande de nouvèl k ap pase, ou mal alèz. Sa vle di, sitou enfòmasyon yo tèlman rapid kounye a. Men respè, respè se pou w ba l tèt ou tou, wi. Sa vle di, lè w etranje ap rele w, li di w, oh, Pierre Nazon, sa k ap pase konsa an Ayiti? Ou pa konprann, sa vle di, yo twouve li di, mwen menm, m twouve ke, èske w konprann? Se kòmsi m santi ke m pa alèz antank Ayisyen ki deyò, k oblije deyò, paske w renmen peyi w, ou ta renmen peyi w ofri w tout enfrastrikti pou moun viv jodi a. Ou ka konprann ou nan peyi jodi a menm dlo, dlo se yon bagay zewo nan vi imèn pou moun ta ka genyen. Dlo enposib, dlo, Se yon gwo politik. Wi, ou pa konprann, dlo enposib nan peyi an. Sa vle di, alò, moun Miami k ap rele la, m ap rele yo toutalè. Bon, men, dlo enposib. Wap al pran edikasyon loko, tout ti kay ou pase ou tande lekòl, inivèsite nan tout ti kay. Èske ou panse ke mwen menm ki gen yon fòmasyon nan yon lòt lekòl ki mye prepare, li pa menm avèk moun k antre nan ti kay la, li pa menm ka peye pwofesè. Gon pakèt pwoblèm ke nou genyen an 2017, pwoblèm sa yo pa soulve. Dotan plis, menm aprè tranbleman de tè a, nou kontinye konstwi menm jan. M ap vin la, m ap gade nan mòn Kanapevè a la, m wè yon building nan yon tè mouvant kote nenpòt Non, Kanapevè, zòn Kanapevè a la, pa gen jou, pa gen dat, non. Se sa m ap di w. M ap gade de bagay, sa w pa tande yo fè sijè nan peyi an. Sa vle di gon pakèt, pakèt, pakèt pwoblèm, moun ki deyò yo. Bon, gen de moun ki ta renmen vin fè vyeyès yo isi. Wi, se vre. Ou konprann? Se vre. Men, lè w gade, depi moun. Gen plizyè rezon eksplike sa, klima. Wi. Bon, gade, yon ti vant fè mal, moun oblije retounen Miami. Se vre. Yon ti vant fè mal. Bon, ann di ke w ap desann la, ou fè yon aksidan. Pa gen, si se yon premye swen ki pou. Donk emisyon a laj ekout sa yo, yo tande w tou egalman Mami? Wi, trè ekoute, yo trè ekoute nou. Mesye fò m di nou, se sa, se ke enfòmasyon n ap bay yo pa konte ke se enfòmasyon pou Ayiti sèlman. Trè byen. Se enfòmasyon ki entènasyonal, Ayisyen toupatou. E yo branche pou yo konnen sa k ap pase nan peyi yo. Se di gen de enfòmasyon lè moun nan fin tande l ap poze tèt li kesyon, waw, mwen menm ki t ap fè yon ti plan la a pou m wè kijan m ta ka vin. Paske chak grenn moun, ann di chak moun ki gen yon 50 ou 100 mil dola, Li vin la, l kreye yon ti biznis. Se travay k ap kreye. Gade sinyal la, gen yon pakèt moun k ap travay. Chak grenn moun la responsab 10 moun. Sa vle di ke ou wè si gen 20 antrepriz ki wè sinyal, 100 antrepriz ki wè sinyal, sa vle di konbyen moun ki ka travay? Genlè, Nazon, fò n ta fè yon emisyon anvan w ale, kòm ou di m pral rapid. Men nou konnen w enplike nan kesyon kanaval la, kòman sa ye? Monchè, le 29 janvye, dimanch pwochen, nan 2 dimanch. Ou nan kanaval, ou Jakmèl? Miami. Non, Miami. Wi, wi, wi. N ap tounen, Jakmèl se 19 fevriye. Alò, Miami se le 29 janvye. Donk Miami ap fè kanaval. Wi, ap fè kanaval. Se pa premye fwa. Wi, m konnen, m konnen, wi, wi. Men sa vle di Rengo Kaya avèk tout yon ekip. Ok, Rengo tounen, Bernice Fidelea, e Bernice Fidelea. Menm kwè non, non, moun ki ta sipoze vin anbasadè ayisyen. Bon, gen anpil pawòl k ap pale. Èske se vre? Ni li menm ni Rudy Moïse. Bon, ou konnen, enfòmasyon lari, lè m poko genyen yo, m pa bay yo sou rezo. Ou konprann? Ann tann, paske m pa gen okenn bagay ki anko konkretize. Se lari a k ap pale. Men ou konnen ke Donald Trump, prezidan eli ameriken an, se premye fwa yon kandida a la prezidans te vin nan ti Ayiti. Se te an septanm lane dènyè, ebyen sa te fè yon gwo enpak. Ebyen, Rengo Kaya se pami youn nan Ayisyen ki te pèmèt ke misye vini. E sa te vrèman gen enpak nan televizyon, nan radyo, nan jounal. Rudy Moïse, Rudy Moïse tou. Tout moun sa yo trè pwòch. Se tout yon ekip k ap ede pou Ayiti. Men èske w wè, èske w pwopagann e pou Rudy? Wi, mwen sou rezo sosyal yo, m wè sa, men mwen dèyè mikwo sa m pa ka di nou sa, paske m pa konfime. Èske w wè Rengo sou sa? Oh, Rengo sou Rengo sou sa, Rengo. Rengo, sa vle di se la, e youn nan moun ki travay pou pèmèt ke kanaval sa fèt, men li vin jwenn apui. Men èske sa pa eksplike tou kesyon genyen Donald Trump genyen eleksyon pa rapò avèk vizit li te bay nan ti Ayiti sa? Monchè, M pa genyen done teknik la nan menm la pou m di w, men se pa lè eleksyon sèlman non Donald e konn al anfèt. Non, alò ofisyèlman e premye fwa, ye premye fwa ofisyèlman ou gon kandida la prezidans. Alò yo toujou di w kominote ayisyen an se demokrat, se sa yo di. Men pa janm gen, sa vle di kandida demokrat yo, yo toujou konnen yo konkeri w, se kòmsi se yon fi ki konnen l genyen w. Donk Hillary pa janm desann anba? Non, non. Finalman! Lavèy eleksyon an, lè ke bagay Donald Trump tèlman fè bri nan kominote ayisyen an, e yo bezwen Florid, ebyen Hillary te fè yon ti pase an kouran. Pa menm yon 5 minit, yon 10 minit li te fè an kouran, paske kèlke dirijan demokrat ayisyen yo ki te pase avè l. Se jis pou reponn. Men Donald te kanpe. Oh, Donald te fè yon town hall meeting, rankontre pandan 2 zèdtan, moun ap poze kesyon, èske w konprann, misye ap fè foto a drapo ayisyen, ou konprann, anpil moun vin poze kesyon, li te pwomèt pou ke li menm li ka ede Ayiti. E se sa ke nan deba, dènye deba prezidansyèl la, ou wè l te soulve kesyon Ayiti. Wi, li te soulve. Li ap mande madam Hillary, kisa k fèt de Ayiti? Ki fè Hillary te twouve l nan sitiyasyon difisil, men li te reponn kanmenm pou l di ke Ayiti, mwen se youn nan bagay ki te fè m mal, Ayiti se yon peyi pòv. Sa vle di, depi moun ap pale, ou konnen lòt. Non, lè l, epi li te di yon bagay, li te di ke swa j'étais au service oubyen je servais mon pays. Wè, li di ke yo ede Ayiti seryezman. Yo di aprè tranbleman yo te fè anpil bagay pou Ayiti. Sa vle di yo te vrèman ede Ayiti, yo bay diferan etap kote yo ede Ayiti, men Donald Trump pa t tèlman satisfè de. Ann al sou kanaval la. Nan moman poz la, ann pale kanaval la apre poz lan, Louko. Ok, trè byen, pa pwoblèm. N ap pran poz lan, n ap tounen. Ret branche, bon sinyal. Écoutez pour comprendre. Écoutez pour mieux décrypter l'actualité. Sur Signal, l'info de qualité, c'est plus qu'une garantie. Bonsoir à tous, bienvenue à ce bulletin d'information. L'État haïtien a décaissé 44,5 millions de dollars pour les activités liées à l'organisation des élections de 2016. En effet, le ministre de l'Économie et des Finances, Yves Romain Bastien, a précisé que ces fonds ont été décaissés au cours de la période allant du 14 février 2016 au 17 janvier 2017. En outre, le garde des Sceaux de la République poursuit qu'un autre montant estimé à plus de 700 millions de gourdes ont été décaissés au profit d'autres institutions, dont la Police nationale d'Haïti et la Secrétariat d'État à la sécurité publique, dans le cadre des opérations électorales. Par ailleurs, Yves Romain Bastien préconise la culture de reddition de comptes aux institutions auprès des institutions ayant reçu des fonds dans le cadre de ces élections. Le bureau du Sénat de la République a tenu hier sa première séance plénière sous le leadership du sénateur Youri Latortue. Au cours de cette séance, les sénateurs ont fait des mises à jour au niveau des commissions permanentes. Ils en ont profité pour statuer sur plusieurs propositions de loi, dont celle relative à la gratuité réelle de l'éducation, déposée par le sénateur Carl Murat Cantave. L'élu de l'Artibonite qui félicite ses collègues lors de la tenue de cette séance annonce pour ce mercredi une rencontre avec le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Camille Junior Edouard, et le directeur général de la PNH, Michel-Ange Gédéon, autour du dossier de Guy Philippe. Un plan de sécurité pour le carnaval de 2017 figurera aussi au menu des discussions. Evalia Beauplan, Nenel Cassy, Ricard Pierre et Antonio Cheramy écrivent au président du Sénat de la République pour s'assurer que l'enquête concernant l'implication présumée du président élu Jovenel Moïse dans le blanchiment des capitaux soit bouclée avant sa prestation de serment devant l'Assemblée nationale. Le sénateur du Nord-Ouest, Evalia Beauplan, veut s'assurer que le prochain président de la République soit exempt de tout soupçon. Les sénateurs Nenel Cassy et Antonio Cheramy, respectivement élus des départements des Nippes et de l'Ouest, espèrent récolter d'autres signatures dans le cadre de cette démarche. Pour sa part, le sénateur Nahum Marcellus minimise la demande de ses quatre collègues relative au rapport de l'unité centrale de renseignement financier impliquant le président élu Jovenel Moïse. De l'avis de l'élu du Nord, la démarche de ses pairs ne vise qu'à salir l'image de Jovenel Moïse. Toutefois, le parlementaire indique que le futur chef de l'État pourra toujours répondre aux questions de la justice. Pour terminer, un marchand de produits artisanaux évoluant dans l'aire du Champ de Mars élève la voix contre la décision des autorités municipales de Port-au-Prince d'expulser les occupants de la plus grande place publique du pays. Intervenant au nom de ses pairs hier mardi, ce dernier se dit prêt à libérer l'espace à condition que la mairie lui donne un endroit pour continuer ses activités. Voilà qui met un terme à ce bulletin d'information. Merci à vous tous de l'avoir suivi. Donk, sa vle di anba lavil. Non, Ayisyen pa negosye, non, se klè. Se dè milye Ayisyen, san dezòd, san bri, se moun k ap pran plezi, y ap montre kilti ayisyen. Se prèske yon Haitian Festival bis. Haitian Festival. Se kòmsi li pa fèt anndan klèb la, li fèt nan lari a. Sa vle di, moun yo pran plezi yo. Menm jan te isit, degizman, djaz, T-Vice, Sweet Micky, Djakout te la. Men nan moman n ap pale la, li konfime T-Vice ap la, Sweet Micky ap la, Gabèl ap la, Zenglen ap sou stand, men Djakout Pou le moman, y ap negosye yon sponsor pou l kapab la. Djakout number one. Djakout number, ah, Djakout ki popilè ke tout moun konnen. Number one. Ou konprann? Number one. Ebyen, moun yo ap gen bagay nan men yo la. Non, anpil bagay. Epi ap genyen gwoup Bann Rara, paske nou gen de rara lòt bò. Rara Lakay, Rara Lakay ap defile. E n ap gen yon gwoup ameriken k ap defile. E san konte maskarad Jakmèl yo. Sa vle di, nou prale anpil mas la, kote yo pral fon de, Èske se avèk mas yo prale oubyen pral avèk moun ki ka pote mas la tou? Non, pou ane sa, poko gen posiblite. Se mas yo. Men ane pwochèn, si Dye ve, nou ka gen de gwoup ki sòti isit pou meyè planifikasyon, paske nou pa t gen tan. Ok, ki bò l ap fèt Miami? Kanaval sa, ane sa? Se nan vil North Miami, se nan boulva North Miami an, pou moun ki konn Miami trè byen. Non, l ap nan kafou 6èm avni. E 125, epi l prale jiska 12èm, 14èm avni. Ah, ok. Sètadi se yon bèl ale, yon bèl pakou. Sa vle di ap genyen anpil kote pou manje ap fèt, moun ap sikile, tout bagay. Alò, 6èm avni nan Nòdès? Nan Nòdès, sa vle di nan Nòdès. Bon, m konnen w konn zòn nan byen, mesye. Sa ameriken li ye. Ameriken, gen Nòdwès, gen Nòdès. Bon, East lan, li plis ayisyen yo. Sa vle di, e plis biznis tou. E se yon boulva, se yon koridò biznis ki pral gen, sa vle di nou envite tout moun ki kapab, ki Miami, oubyen k ap fè deplasman ki ta kapab vini, vin sipòte ayisyen. Paske nou vle enpoze kilti ayisyen an pou montre ke nan vil la, se pa sèlman o nivo politik, yo kontwole vil Miami, kiltirèlman, men sa nou gen lakay nou. Sa vle di, se sa k fè ke Rengo Kaya avèk tout ekip nou, Bernice Fidelia, Ovida Alva, gen bò isit la la, nou gen Roody Cassy, ki ap ede tou, epi mwen menm k ap eseye kowòdone, pote nouvèl. Pa egzanp, m konn vil Miami gen anpil Ayisyen, men tou gen anpil Spanish. Èske nou envite kominote? Tout moun ladan l. Men piske se nou ki. Èske y ap pèfòme an tèm de Y ap pèfòme an tèm de kilti, piske se nou ki pi enpozan, ki pi plis, sa vle di ke se nou w ap jwenn ki plis. Pa egzanp, lè T-Vice ap frape yon kote, Sweet Micky yon kote, oh, bon, m pa bezwen di w, Ayisyen fin fou, sa vle di ke mwen menm m ap gade l bò isit lan la. Dimanch mwen te isit, mwen te Jakmèl. Ah ouais, fenomenal. Depi granm maten vè 10 è, mwen lè m sot mande sa k gen nan lari an. W a di se yon vil kote anpil kòb, anpil bagay ap brase, tout jèn fi, tout jèn gason deyò, y ap maske, yo abiye, lavil tout antyè jiska 10 è di swa. Mentnan, ki jan yon moun kapab fè biznis nan kanaval sa? Lè m di biznis, paske w konnen depi w di kanaval, se biznis kanmenm. Vwala, sa vle di ke kounye an la, w ap kapab. Gen posiblite mete stand, non, nou p ap met stand. Ap gen stand, ap gen tout bagay. Donk, tout pakou la dè de bò, donk, ap gen kote pou otorizasyon sa. City an bay otorizasyon. Lapolis ap la. Ou konprann? City an, lapolis, tout bagay deja an planifikasyon. Sa vle di ki pou fèt. Vwala, depi moun bezwen pran kontak, ou bezwen monte la, nou kapab pran kontak epi nou di w, men kijan ke ou kapab fè biznis. Men pou mete stand nan, èske ou peye pou espas la menm jan ak an Ayiti, oubyen èske se ou menm ki lwe espas la? W ap pran avèk komite kanaval la, ou si ke li pa ka ap gratis, li pa lari an li menm. Èske ou konprann? Paske tout bagay fèt, se kòb. E se apati de lajan tou pou fè yon seri de bagay. Sa vle di City an, li menm se yon tès l ap fè avèk Ayisyen. Premye fwa City, North Miami. Sa vle di, ou konnen lè w di Miami-Dade, Miami-Dade, se depatman ki gen prè de 20 vil. Chak vil sa yo gen gouvènman pa yo. Yo gen tout afè yo pou kont yo. Sa vle di yo pran desizyon ke yo vle. Sa vle di nan vil. Kote nou ye nou menm se nan North Miami. Nan North Miami. Nou gen yon gouvènman gen 5 manm, gen 3 Ayisyen ameriken, 2 Anglo-Sakson. Sa vle di l fasil. Moun k ap dirije l lan Smith Joseph. Se Smith Joseph, se yon nèg, yon jèn gason Sen Lwi, epi ki medsen tou. Ki rive Ozetazini, li fè chemen l, li rive medsen. Men nou genlè n ap pran ti meri sa pou lontan wi. Monchè, nou gen kèk tan avè l. Nou ap pran pou lontan. Nou gen kèk tan. Chak fwa yon lòt moun parèt la, yo bat yo ap lakouti. Ou konprann? Se te Lucie Tondreau, mwen konnen. Te gen Lucie Tondreau, te gen André Pierre, èske w konprann, gen plizyè Ayisyen. E fò m di w tou, nan county an, nou gen premye fwa, gen yon Ayisyen ameriken ki rive, ki te kòmsi yon komisyon k ap dirije Miami-Dade la, te Jean Mondestin. Wi, Jean Mondestin. Se yon konseye minisipal ke li ye. Se di pi gwo gouvènman, laj gouvènman nan Miami-Dade County an, misye, nou, Ayisyen rive ladan. Sa vle di gen anpil espwa pi devan. Bon, kilè w panse nou ka gen yon senatè? Paske mwen gen plizyè nèg ki tante la. Roudy eseye. Non, nou poko gen senatè o nivo Kongrè Washington. Men nou gen yon senatè la o nivo eta de la Florid. Paske chak eta yo genyen Kou Siprèm yo gen, palman yo gen, tout bagay. Se Daphne Kimball. Daphne Kimball. Se premye Ayisyen ameriken. Nan Florida. Dènyèman, nan legliz, li di ke li ap prezidan Etazini. Donk, konnen, fò Donk, Roudy t ap kouri pou Roudy te kandida pou te vin Kongrè. Pou te vin an pòs depite o nivo Kongrè. Sa vle di ke li pa t rive paske te gen 4 Ayisyen an menm tan, konn ti pwoblèm bò isit lan, nou gen lòt bò tou. Youn pa vle kite pou lòt, nou tout ta rive genyen, epi finalman, lòt dam ki te anfas yo a, li menm, yo rele l Madam Ti Chapo, li toujou ak yon ti chapo, ebyen, li menm, gwoup votè pa l yo konsolide, epi yo ret avè l, pa nou an li menm, li divize. Sa vle di, lè w pran 4 kandida pa nou, pran rezilta pa yo a, yo t ap bat fi sa yo bat li ankò. Anus Blémur te kandida tou. Te kandida pou pòs, non, non, pou depite, pou senatè eta de la Florid, men, e Daphné Kemble bat li. Sa vle di ke kounye a la, Daphné se li menm, e Philippe Brutus, se te premye Ayisyen ameriken ki te rive depite nan eta de la Florid. Li te kandida tou, li menm li te fè yon retrè, li pa t ale nan primè demokrat la, ki fè Daphné Kemble li te fè bak pou li, antank Ayisyen, ebyen vòt Ayisyen ameriken yo konsolide, epi yo bat Ameriken ki te anfas yo. Sa vle di kounye a la, li rive senatè eta de la Florid. Sa vle di chak fwa ou gen prezans politik sa yo, li vrèman bon, paske lè grann desizyon se politik ke yo ye. Sa vle di si w pa gen de moun ki prezan, ki pou defann, e menm jan kanaval sa, si w pa t genyen 3 Ayisyen ameriken, ou pa t ap ka fè l, se paske lòt 2 moun yo, yo pa dakò, yo menm se vòt li ye, se vòt ki konte, sa vle di ou gen 3 Ayisyen ameriken, n ap raple w, se Smith Joseph, Alix Fils-Aimé, epi Desulmé, epi ou gen Philippe Bien-Aimé. Philippe Bien-Aimé, misye te ansyen jounalis isit nan Radio Soleil, li te nan Arc-en-Ciel, ebyen kounye a jodi an, li se yon manm konseye minisipal. Sa vle di li reprezante distri 3 nan vil lan, ebyen se moun sa yo ki vote, ki fè ke n ap pral genyen sa n ta rele kokennchenn defile kiltirèl sa. Ebyen, alò kanaval la se pa 3 jou, se yon sèl jou? Yon sèl jou. L ap kòmanse a 11 è di maten pou l fini a 11 è di swa. Sa vle di tout vil lan nèt. Sa vle di lè m di w kòmanse, y ap bloke tout zòn yo, e preparasyon ap fèt, men gwoup djaz yo se nan aprèmidi yo pral pase, 3 è, 4 è, men w konnen anpil moun ap vini, ap gen ekspozisyon, tout bagay ap gen, ap gen defile, tout bagay. Nou n ap rezève dè prim. Tout bagay nèt. Sa vle di ke m pa genyen pwogramasyon an devan m la a, pou m ta ka ba nou an jeneral tout sa gen, m ap voye l ba ou, epi n ap kapab gen pale. E sa fè nou di Ayisyen yo, ankouraje, lè nou deyò, n ap fè jan de bagay sa yo, se pou pèmèt ke nou bay yon lòt vizaj a Ayiti an. Sa vle di, pou moun pa toujou panse mal Ayiti, se sa w ap gade sou WhatsApp, moun ap koupe moun a manchèt, moun ap boule, moun ap bat. Bon, m pwofite espas nou ban m la pou m di moun yo tanpri, gon seri de imaj, pa lage yo sou rezo sosyal. Li fè mal, li fè lèd. Antank Ayisyen, nou gen Ayisyen nan tout nivo Ozetazini, nou gen Ayisyen ki trè pèfòman nan tout gwo gwo nivo ou konnen gen yo, nou gen Ayisyen ki rive nan tout nivo yo. Men pafwa moun nan konn jennen pou l prezante tèt li. Paske tèlman n ap gade Ayisyen an lakay nou, kòman n ap plede goumen lè w pran radyo. Bon, an m di w jounal pa egzanp, sa fè mal fò m di nou wi. 90 pousan enfòmasyon e politik. Sa vle di 90 pousan nan yon jounal se politik. Politik kisa? Nèg k ap vin fè deklarasyon, vin joure, vin bagay. Popilasyon menm menm lè l tande jan de bagay sa yo, li pa yon bon egzanp pou li. Sa vle di ke kounye a lè m vin la m ap di politik, m ap di Louko sesi, Louko sela. Politik, politik kisa? Nèg k ap vin fè deklarasyon, vin joure, vin bagay. Popilasyon menm menm lè l tande jan de bagay sa yo, li pa yon bon egzanp pou li. Sa vle di ke kounye a lè m vin la m ap di politik, m ap di Louko sesi, Louko sela. 36 63 16 20, sa se telefòn mwen gen isit Ayiti. Men menm si m Miami, m ka reponn ou ladan l. Telefòn Miami m gen, menm si m isit m ka reponn ou ladan l tou, 7 86 273 23 20, 7 86. Non, pa gen. 7 86 273 23 20. Men ok, sa ap. Donk, e, n ap pran yon kout poz epi n ap tounen avèk deba antre 2 kandida o pòs de delege. Fò m di nou mèsi anpil, mesye. Mèsi di fèt ke. Bon siyal. Dakò, mèsi anpil. E, ou pa bezwen di n mèsi, monchè. Ou merite sa. Donk, n ap pran yon kout poz, lè n tounen, se pral deba ant 2 kandida delege. Zòn Kanapevè a la, pa gen jou, pa gen dat non. Se sa m ap di w, m ap gade de bagay, sa w pa tande yo fè sijè nan peyi an. Sa vle di gon pakèt, pakèt, pakèt pwoblèm, moun ki deyò yo. Bon, gen de moun ki ta renmen vin fè vyeyès yo isi. Wi, se vre. Ou konprann? Se vre. Men, lè w gade, depi moun. Gen plizyè rezon eksplike sa, klima. Wi. Gade, yon ti vant fè mal, moun oblije retounen Miami. Se vre. Yon ti vant fè mal. Bon, ann di ke w ap desann la, ou fè yon aksidan. Pa genyen. Si se yon premye swen ki pou. Donk emisyon a laj kout sa yo, yo tande w tou egalman Mami. Wi, trè ekoute, yo trè ekoute nou. Mesye fò m di nou, se sa, se ke enfòmasyon n ap bay yo pa konte ke se enfòmasyon pou Ayiti sèlman. Trè byen. Se enfòmasyon ki entènasyonal, Ayisyen toupatou, e yo branche pou yo konnen sa k ap pase nan peyi yo. Se di gen de enfòmasyon lè moun nan fin tande l ap poze tèt li kesyon, waw, mwen menm ki t ap fè yon ti plan la a pou m wè ki jan m ta ka vin. Paske chak grenn moun, ann di chak moun ki gen 50 ou 100 mil dola, li vin la, l kreye yon ti biznis. Se travay k ap kreye. Gade Signal la, gen yon pakèt moun k ap travay. Chak grenn moun la responsab 10 moun. Sa vle di ke ou wè si gen 20 antrepriz ki wè Signal, 100 antrepriz ki wè Signal, sa vle di konbyen moun ki ka travay? Genlè, e, Nazon, fò n ta fè yon emisyon anvan w ale, kòm ou di m pral rapid. Men nou konnen w enplike nan kesyon kanaval la, kòman sa ye? Monchè, le 29 janvye, dimanch pwochen, nan 2 dimanch. Ou nan kanaval, ou Jakmèl? Miami. Non, Miami. Wi, wi, wi. N ap tounen, Jakmèl se 19 fevriye. Alò, Miami, se le 29 janvye. Donk, Miami ap fè kanaval. Wi, ap fè kanaval. Se pa premye fwa. Wi, m konnen, m konnen, wi, wi. Men sa vle di Rengo Kaya avèk tout yon ekip. Ok, Rengo tounen, Bernice Fidera, e Bernice Fidelia. Men m kwè non, non, moun ki ta sipoze vin anbasadè ayisyen. Bon, gen anpil pawòl k ap pale. Èske se vre? Ni li menm ni Roudy Moïse. Bon, ou konnen, lè enfòmasyon lari, lè m poko genyen yo, m pa ba yo sou rezo. Ou konprann? Ann tann, paske m pa gen okenn bagay ki ankò konkretize. Se lari a k ap pale. Men ou konnen ke Donald Trump, prezidan eli ameriken an, se premye fwa yon kandida a la prezidans te vin nan ti Ayiti. Se te an septanm lane dènyè, ebyen sa te fè yon gwo enpak. Ebyen, Rengo Kaya, se pami youn nan Ayisyen ki te pèmèt ke misye vini. E sa te vrèman gen enpak nan televizyon, nan radyo, nan jounal. Roudy Moïse, Roudy Moïse tou, tout moun sa yo trè pwòch. Se tout yon ekip k ap ede pou Ayiti. Men èske w wè, èske w pwopagann e pou Roudy? Wi, mwen sou rezo sosyal yo, mwen sa, men mwen dèyè mikwo sa m pa ka di nou sa, paske m pa konfime. Èske w wè Rengo sou sa? Oh, Rengo sou Rengo sou sa, Rengo. Rengo, sa vle di se la, e youn nan moun ki travay pou pèmèt ke kanaval sa fèt, men li vin jwenn apui. Men èske sa pa eksplike tou kesyon genyen Donald Trump genyen eleksyon pa rapò avèk vizit li te bay nan ti Ayiti sa? Monchè, m pa genyen done teknik la nan men m la pou m di w, men se pa lè eleksyon, se pa lè eleksyon sèlman, non, Donald e konn al, anfen, non, alò, ofisyèlman, premye fwa, premye fwa ofisyèlman, ou gon kandida la prezidans. Alò, yo toujou di w kominote ayisyen se demokrat, se sa yo di. Men pa janm gen, sa vle di kandida demokrat yo, yo toujou konnen yo konkeri w, se kòmsi se yon fi ki konnen l gen yon. Donk, Hillary pa janm desann anba. Non, non. Finalman, lavèy eleksyon an, lè ke bagay Donald Trump tèlman fè bri nan kominote ayisyen an, e yo bezwen Florid, ebyen Hillary te fè yon ti pase an kouran. Pa menm yon 5 minit, yon 10 minit, li te fè an kouran, paske kèlke dirijan demokrat ayisyen yo ki te pase avè l. Se jis pou reponn. Men Donald te kanpe. Oh, Donald te fè yon town hall meeting, rankont pandan 2 zèdtan, moun ap poze kesyon, èske w konprann, misye ap fè foto a drapo ayisyen, ou konprann, anpil moun vin poze kesyon, li te pwomèt pou ke li menm li ka ede Ayiti. E se sa ke nan deba, dènye deba prezidansyèl la, ou wè l te soulve kesyon Ayiti. Wi, li te soulve, li te soulve. Mande madam Hillary, kisa k fèt de Ayiti? Ki fè Hillary te twouve l nan sitiyasyon difisil, men li te reponn kanmenm pou l di ke Ayiti, mwen menm se youn nan bagay ki te fè m mal, Ayiti se yon peyi pòv. Sa vle di, depi moun ap pale, ou konnen Non, lè l, epi li te di yon bagay, li te di ke, swa j'étais au service oubyen je servais mon pays. Wè, li di ke yo ede Ayiti seryezman. Yo di, aprè tranbleman, yo te fè anpil bagay pou Ayiti. Sa vle di, yo te vrèman ede Ayiti, yo bay diferan etap kote yo ede Ayiti, men Donald Trump pa t tèlman satisfè de. Ann al sou kanaval la. Nan moman poz la, ann pale kanaval la apre poz lan, Louko. Ok, trè byen, pa pwoblèm. N ap pran poz lan, n ap tounen. Ret branche, bon sinyal. Écoutez pour comprendre. Écoutez pour mieux décrypter l'actualité. Sur Signal, l'info de qualité, c'est plus qu'une garantie. Bonsoir à tous, bienvenue à ce bulletin d'information. L'État haïtien a décaissé 44,5 millions de dollars pour les activités liées à l'organisation des élections de 2016. En effet, le ministre de l'Économie et des Finances, Yves Romain Bastien, a précisé que ces fonds ont été décaissés au cours de la période allant du 14 février 2016 au 17 janvier 2017. En outre, le garde des Sceaux de la République poursuit qu'un autre montant estimé à plus de 700 millions de gourdes ont été décaissés au profit d'autres institutions, dont la Police nationale d'Haïti et la Secrétariat d'État à la sécurité publique, dans le cadre des opérations électorales. Chiffre 1, anndan on kont, ann di, ban m presize kote pou chif 1 an plase, paske premye chif ki genyen yo, se kont bank lan. Lè w al ouvri yon kont BNC, premye chif ki genyen an se kòd kont lan, se bank lan. Trè byen. Ki Tip de kont w ap fè a, se ki nimewo, nimewo e twazyèm nan? Tip de kont w ap fè a e twazyèm nan? Ok. Katriyèm nan se ki monè? Ki monè, kategori ki monè? Pa egzanp, lè w ouvri yon kont depany chèk, kòd la, kòd depany chèk se 4. Ok. Si w ap ouvè kont lan an goud, l ap vin 4 0. 4 0, enhen. Si w ap ouvè kont lan an dola, l ap vin 4 1. 4 1, trè byen. Sa vle di, ankèt pa m nan ke m mennen an, li klèman di, depi se 40 li ye, 0 3 40. US. Enben, kont sa, se dola. Dola. Kont sa se goud. Kont sa se goud. Depi se 4 0, se goud. Ok. Depi se 4 1, se dola. Se dola, trè byen. E sa w dedwi? Sepandan, nan menm lis de nimewo de kont k ap vini yo, nan rapò UCREF la, de premye kont Jovenel ki genyen nan Jomar yo, nou pral eseye ba w nimewo kont sa yo kounye a. Signal FM. Ni kont goud, ni kont dola a. Ok. Jan m gade l nan rapò a, Louko, ou mèt fè yon ti pale, ban m kouri al nan, ban m kouri pran rapò a kounye a la. Pa gen pwoblèm. E vwala, e n ap. Lè w di Jomar lan, Guerrier, se ta yon antrepriz Jovenel Martine. Jomar Autoparts. Trè byen. Jomar lan ta vle di Jovenel Martine. Trè byen. Alò. Jovenel Martine, enhen. Trè byen. N ap raple ke. Bon, jisteman, se pou montre lanmou ke de moun yo genyen, bon. Wi. Ok. Se yon egzanp vivan pou Louko, pou l konnen ke tout sa l genyen, madanm li dwe antre ladan l. Se sa, mèsi anpil. E pa premye fwa, te gen youn ki te rele Gamay, se te Mathias Gaël. Ok. Nan kont Jomar Autoparts, gon premye kont BNC. Ok. 03 41 00 167. Sa US kanmenm. Signal FM. Kont sa se goud. Se goud. Se la m pèdi a. Menm 03 41 an, yo di ki ta dwe pou dola a, mwen remake la nan kont Jomar la, enben, mwen wè se yon kont goud li ye. E sa fè m di w se US, paske depi w di m nan rechèch ke w fè a, depi gen chif 1, donk se yon kont an dola. Depi gen 4 1 an, depi gen 4 1 an, li ta sipoze dola. Kòrèk. Ò, nan kont Jomar Autoparts lan, nan rapò a m wè 03 41 00 00 167, mwen wè se yon kont goud. Se yon kont goud, trè byen. Kounye a, men sa k delika a. Direktè UCREF la, ki te fè de echanj avèk BNC, BNC poko janm ekri UCREF pou l di UCREF, monchè nou te fè erè. Ok. BNC poko janm ekri UCREF, li di ke l te fè erè, tandi ke BNC bay avoka Jovenel Moïse yo on sètifika pou l di l efektivman kont sa ke n ap pale a la, 03 40 00 02 72 la, li di mesye avoka Jovenel yo ke kont sa. Fon ti deplase. Henry, fon ti deplase, w ap koupe. Fon ti deplase tou piti. Fon ti deplase. Ok, fon ti deplase tou piti. Ann ale, ann ale. Ann ale. Non, m pa ka deplase non. Non, bon, bon. Mwen mèt kanpe la, kanpe kote w ye a, mèt kanpe, ann ale. Ok. BNC voye yon sètifika bay avoka Jovenel yo. Ok. Li di l, kont sa a ke y ap pale a, 03 40 00 02 72 la, kont sa a se yon kont goud. Ok. Erè. Men li poko janm ekri UCREF pou l di UCREF, BNC te fè yon erè, kont nou te voye ba ou a, nou te di w ke se dola l te ye a, li pa dola, se yon kont goud. Kòrèk. Donk se BNC ki fè erè la. Pou l'UCREF, rapò a toujou rete debou. Ok. Lè m di rapò a debou an, se an fonksyon de kesyon kont sa a. Ke Jovenel Moïse, nan dènyè deklarasyon ke l te fè nan Karibe a, nan deba a, li te klèman di tout sa yo di a se vre, sof ke kont lan, se yon kont goud. Ok. BNC sètifye yo ke kont lan se yon kont goud, men menm BNC sa a, ki te ekri UCREF pou l di ke kont sa se yon kont dola, li poko demanti l. Ok. Sa di ke si ta gon erè, donk erè la se o nivo de BNC. Se ben, non, pa. Non, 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 e pa erè. Kòm si nou pa ka fè dediksyon Louko se BNC ki fè erè, sinon l ta presize l. Trè byen, trè byen, trè byen. BNC poko janm ekri UCREF. Trè byen. Pou di UCREF. Ou konprann? Trè byen. Monchè, se pou yo wè nan kont lan. Sa vle di ke, Guerrier, sa vle di ke, Guerrier, sa vle di jiska prezan, BNC mentni sa li voye bay UCREF la. Pou UCREF, li kenbe l, li kenbe dokiman. Trè byen. Enben, n ap pale yon bagay grav wi la, Guerrier Henry. N ap pale yon bagay grav wi la. Wi, men rapò a pa gen sèlman kesyon lajan ladan l. Ok. Epi mwen pale avèk yon Kanadyen ki ap feyte ankèt la. Li di ke, an règ jeneral, blanchiman pa fèt an fonksyon de monè. Wi, men blanchiman ka fèt an goud, an peso, kote Kanadyen ye? Hein? Oh, ale, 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 vas-y, vas-y. Ann ale non, ann ale. Kot Kanadyen Kanada, monchè. Ah, ok. Non, m panse te nan UCREF. Reprann. Non, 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 non. Reprann sa Kanadyen te di w. Reprann, reprann. Se mwen menm, se mwen menm k ap kontinye mennen ankèt la. Ok, sa Kanadyen di w. Blanchiman fèt tout, nan tout kalite deviz, nan tout kalite monè. Ok. Trè byen. Pa gon kesyon de blanchiman an dola oubyen blanchiman an goud. Sinyale. Blanchiman ka fèt an peso, li ka fèt an lir sterling, li ka fèt an fran swis, li ka fèt an goud, li ka fèt an dola. Trè byen. Ok, men pou kesyon nimewo kont ki gen tout montan yo t ap pale an dola yo, mwen panse ke l enpòtan pou ke BNC jistifye jan l voye sètifika a bay atestasyon an pou ekip PHTK a. Bon, si l fè yon erè, ke l ekri UCREF, li di UCREF, nou te fè erè. Eben, sa di ke la, la nou devan yon fèt akonpli. PHTK gen yon sètifika nan men l ki konfime ke kont Jovenel Moïse yo se an goud. Se an goud. E BNC voye yon sètifika. Non, se pa kont yo non. Kont sa. Kont sa, wi. Wi, y ap pale a, wi. 5 milyon konbyen? 5 milyon an, wi. Trè byen. E BNC voye yon papye bay UCREF, kote ke li mansyone ke kont sa se yon kont an dola. Depi 2013. Depi 2013. Eben, mèsi wi Guerrier. E ki lòt pwen ankò te gen enpòtan? Ben, pa t gen lòt pwen, sof ke se pa sèlman Jovenel. Ok. Gen Anthony Nazaire. Anthony Nazaire. Gen yon sitwayen yo rele Roosevelt Réjouis, ke nou menm byento n ap gen pou n pale sou kesyon sa. Kòman w te wè Sonel Jean François? Misye te jovyal, a min nan fon l, li te move? Misye te seren. Ok. Epi, pou misye, se ekstrèmman enpòtan pou l fè limyè a. Eben, wi, m panse sa. Paske efektivman, misye, dosye a pa kòmanse an 2016. Se yon dosye ki kòmanse an 2013. Trè byen. Eben, sa k gen aswè nan Boukante Lapawòl? Sa k gen aswè a? Aswè nan Boukante Lapawòl, nou pral gade ki motivasyon 4 senatè sa yo ki t ap pale de dosye a. Wi, men yo di m gen youn ki non l nan rapò UCREF la. Kiyès ladan yo la a? Bientôt sur Boukante Lapawòl, on verra. Ah, lage l, lage l, lage l nan bon sinyal. Lage l non, lage l non. Kiyès nan 4 senatè sa? Kiyès? Se kesyònman, Louko. Hein? Se kesyònman. Kesyònman. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Guerrier Henry. Bon, dayè se Beauplan, paske Beauplan te gen yon dosye, nou konnen, kòm kestè du Sénat, e Valère Beauplan, e yo te endekse misye nan yon dosye o nivo du Sénat. Donk, li gen pou l klarifye o nivo du Sénat, egzakteman, kestion, o nivo de kestion Sénat a, e Valère Beauplan te gen de pwoblèm o nivo de la question du Sénat. Donk, a se nivo, li gen pou l reponn egzakteman. Èske se non l ki Alò, avan menm nou brase dosye sa, nou resevwa Pierre Nazon Beaulière. Alò, wi, alò, Pierre Nazon pa rantre nan deba avè nou. Avan rantre nan deba, avan rantre nan deba, genyen Oplan Pierre Jacques ki te jounalis nou isi a la. Misye di nou ke, misye se yon avoka, alò misye se yon jiris. Misye di nou, jij la genyen 90 jou pou l enstwi afè la. Lè di ke 7 fevriye, lè di nou pa nan 7 fevriye. Nou pa nan 7 fevriye. 7 fevriye tonbe. Non, nou klè sou sa. Ann ale. Ok, mentnan, fò nou konprann ke jisteman, apati de enfòmasyon sa ke, de klarifikasyon sa ke direktè UCREF la li menm li fè a, se yon dosye ki pral trete kanmenm tribinal. Tout à fait. Se pa osi senp, tande, li pa osi senp ke BNC pral ekri pou di ke l te fè erè, non. Ekoute, e kesyon blanchiman dajan e Louko se yon krim transnasyonal. Bien sûr. E la pwosedi an sèt matyè, li toujou yon pwosedi ki long e ki lan. Li pa janm, li pa janm rapid. Nou pa nan 7 fevriye la. Non, nou pa nan bagay konsa. Donk, analiz ke n fè maten an la, se li ki pral pase. Donk, prezidan Privat prale. Bon, li pral kanmenm tante pou l rete. Non. Èske kounye a l pral kenbe? Pèn pèdi. Pou l al 14 me, non. Louko Désir. Non, men ekoute, nou nan analiz. Men pa bliye ke n ap pale de politik la. Wè, wè. N ap pale de politik la. Mentnan, mesye dam, èske nou wè sa k ap pase la? Men palmantè yo ki te ba misye pouvwa tou. Pandan se tan mwen Ezayi ap di pèn pèdi, ou konn ki zèl kat tigè gen nan men l la? Ah, mèsi mon frè. Se kou sou kou, wi. Kou sou kou. Lè madre k ap jwe la. Èske se kou sou kou? Se palman ki mèt koze a, Louko Désir. Batay la poko fini. Non, men ekoute, Mwen te di deja nan emisyon sa, prezidan Privè se le personnage le plus cynique. Tout à fait. Et le plus madré en politique en Haïti nan moman. Bon, sak di w e pa prezidan Privè ki fè 4 senatè Lavalas yo vote Youri? E di, li gen dwa, non, men se sa l ye. E di, li kanmenm jodi a ap gade dat 14 me a. Antouka, Pierre Nazon e Beaulière, konfrè nou, konfrè nou, e kòman nou ye? N ap salye zanmi nou Jean Nasson Beaulière ki pase rann nou vizit, nou pral fè yon ti pale avèk li toutalè. Nou prale kounye a nan UCREF avèk Guerrier Henry. Guerrier, kòman nou ye? Bonsoir Louko, mesye nou salye tout moun, paske an jeneral emisyon gen anpil moun ladann, e emisyon gen anpil moun ladann, nou pap ka salye tout moun nèt, Ann ale, ann ale. Nou konn ba yo deja, paske jou bare. Ann ale. E efektivman Louko nou te nan UCREF toutalè a, nou pral gen pou n tande deklarasyon direktè jeneral UCREF la, Sonel Jean François. E bon, dosye a pran yon lòt etap. Ah wi? E dosye a, li kanmenm ap eseye eklèsi de tanzantan la tou, si n ka di l konsa. Ekip PHTK yo, mesye yo gen nan men yo yon sètifika ki klèman di ke kont n ap pale a, se yon kont goud li ye. Sa vle di ke kont lan pa ta kont dola, se yon kont goud. Trè byen. Ok? Sepandan, UCREF menm te resevwa yon dokiman ki te soti nan nivo PNC, ok? Dokiman sa li menm bò kote pa l klèman di ke se yon kont dola. Bon, se yon dokiman ke nou pral eseye li pou ou la kounya, ki pou pèmèt ke n ba yon ide. Men, jodi an la, dosye an, li, èske m ka di se yon dosye konplike? Men gen de bagay ki dwe eklèsi nan dosye a. Ann ale Louko, e ann gade fòmilè ouvèti kont Jovenel Moïse la. Ok? E fòmilè d'ouverture de compte. Ok? E kont kouran, monè, e kont depay, depo, etsetera. Bon, nan sa yo di se yon kont depay. Se dola, yo tcheke dola US. Yo tcheke nan kont lan dola US. Ok. Nimewo kont, numéro de compte. Bon, sou telefòn. 03 40 00 02 272. Kont sa ouvè sou non Moïse Jovenel. Reprann, reprann pou nou, mesye Henry. Reprann pou nou, silvouplè. Formulaire d'ouverture de compte. Ki dat? Li bay dat sou li? E, ban m gade mwen si m jwenn dat la la. Tann mwen yon demi segond. Talè, ann vin sou dat la. Tann mwen, n ap vin sou dat la. Ann al sou nimewo a. Kont lan di se 03 40 00 02 72. Ok. Moïse Jovenel. Ok, se non sa ki sou kont lan. Kont US. Kont US. Ok. E lè n gade byen, se yon kont adrès Jovenel te bay, adrès misye te bay, se nimewo 10 ri Kapwa. Pòtoprens. Pòtoprens. Ki bank li ye, Henry? E, bon, èske, bon, bank lan. Non, mèt ba bank lan, pa gen sekrè ankò, Henry, ann ale. Ki bank? Kont lan ouvè, kont lan ouvè 10 desanm 1996. 10 desanm 1996, ki bank? BNC. BNC. Wi. Ok. Ok, BNC. Enfòmasyon sou misye, misye se ayisyen. Misye fèt 26 jen 1968. Ok. Nimewo imatrikil li se 001 329 431 tire 4. Reprann nimewo imatrikil la pou mwen, souple. 001 329 431 tire 4. Ok, Jovenel Moïse. Pwofesyon, komèsan. Komèsan. Lang pale, kreyòl. Misye bay 2 moun kòm referans. Ok. Li bay yon sèten de Ronel Gelin. Ronel Gelin. Epi l bay kòm referans Hermanitude Joseph. Hermanitude Joseph. Enhen. Ok. Epi misye bay Benito André. Benito André, referans. Nimewo telefòn moun sa yo, 36 49 38 28, 36 36 04 43 80. Ok. Se yon kont, jan n di an, kont lan li ouvè, jan m di w lan, 10 desanm 1996. Ok, nan premye pati sa. Nimewo kont lan, 03 40 00 02 72, se yon kont dola. Ok, nan premye pati sa, an nou fè yon ti rekapitile tou piti. PHTK di ke pa gen afè kont US e ke yo gen yon sètifika nan men yo sou kont an bout. E UCREF klè sou kesyon an, prezidan prezante maten an fòmilè kote ke son kont US. E anfèt direktè Sonel. Sonel Jean François. BNC voye yon fo fòmilè la bay UCREF, li koche nan fòmilè la kont sa a se dola. Dola, trè byen. Ok, ki lòt pwen ankò ki te enpòtan ke direktè. Lòt pwen ki enpòtan, Guerrier Henry mennen yon ankèt depi yè. Ok. Sou sa yo rele kont yo. Kont dola, kont goud. Ok. Efektivman, le. Kontan wè w. On gwo, on gwo ene nan dyaspora, eh. Anfòm, anfòm. Pyè Nazon. Mesye Chèlbè. Se vre. Koko la 15. Alò, menm jan avè nou. Nou kou vye zanmi. Nou kontan wè w. Se yon nèg ki te ede m fè kanaval Jakmèl anpil. Wi. Alepòk sa, epi Gotchen, bon, depi w vin Miami, fò nou wè, fò n pale, fò n fè entèvyou. Ezayi, bon, m salye tout moun, tout ekip lan nèt, operatè a ki la. Yves Clausel Alexis di l ap tann ou la. Nou salye Yves Clausel, tout ekip lan nèt Miami k ap koute nou. Alò, nou fè yon pasaj la, bon, fò m di nou, mesye, tout sa n ap di la, vrèman, m pa kwè li enterese moun Ayiti plis ke moun ki nan dyaspora. Wi, di, mwen menm, m ap tande. Ki jan dyaspora resevwa emisyon sa sitou? Alò, bon siyal. Petèt m gon radyo Miami ki 92.7. 92.7. Se Madoken. Madoken, ou konprann? Se li ki branche nou, ki fè tout moun toujou tande pwogram nan. Alò, lè n di moun nan dyaspora ayisyen k ap viv deyò yo, yo osi enterese a sa k ap pase ann Ayiti. E menm plis. Ke moun plis. Paske gen de enfòmasyon lè w ap gen yo lòt bò, mwen menm m ap viv la, gen de moun m gen enpresyon k pa enfòme menm ann Ayiti. Tandi ke moun Ozetazini, sitou Miami, konn tout sa k ap pase. Alò, tout sa n ap di la yo, gwo estratèj politik, gwo bagay, mwen yon sèl kesyon m poze. Où se trouve Haïti? Non, pa gen Ayiti la. Sa vle di ke nèg ap fè kalkil, nèg ap fè taktik, nèg ap fè tout bagay. Poko gen Ayiti la. Poko gen Ayiti la. Se la k pwoblèm nan. Vwala ke, bon m bon ti senp egzanp. Nou genyen 26, 27, 28 fevriye, kanaval Ayiti. Se yon bagay ki vrèman enterese tout moun pou kòb ta bwase nan peyi a. Vwala, jodi a, nou nan 18 janvye, ou pa menm ka pale de ki planifikasyon. L ap fèt kanmenm. Bon, menm si l ap fèt malman. Wi, l pa fèt kanmenm. Paske, se yon egzanp, Mawon, nou pa planifye anyen. Nou sèlman fè politik, vye rat politik. Sa vle di pou ki gwoup k ap gen avantaj, kiyès ki p ap gen, epi Ayiti menm ap fini. Sa vle di, m ap mache nan tout lari a, la m sot ap pase toujou, m sonje timoun lè m lekòl, zòn sa yo, sa l te reprezante. M ap gade zòn sa yo ladan, m mande m, èske sa pa kesyone moun k ap fè politik yo? N ap fè politik pou chak gwoup ki pi entèlijan pase lòt, konbat lòt pou gen pouvwa. Men pouvwa pou fè kisa? Pouvwa pou fè, lè Louko dèyè mikwo sa w ap pale chak jou, ki repèkisyon sa w ap di yo? Èske popilasyon an, li gen enpak sou li? Paske si m se lidè, mwen gen yon mesaj, mesaj la pa rive jwenn popilasyon an, sa vle di m pa bezwen pale ankò. Sa vle di, jodi a, moun ki nan dyaspora, nou gon kè sote, paske yo pa abitye yo menm a tip de bagay sa. Eleksyon fèt Ozetazini. Tout bagay fini. Prezidan fini, misye te gen pwoblèm, ou pa t dakò, ou pa t renmen l, ou pa t vle l. Men tout bagay fini. Tout bagay fini, peyi a, fò peyi a mache. Peyi a pa ka kanpe. Nou menm, nou kon peyi k ap fè bak tout lajounen. Gen moun la k ap etone lè nou tande nou 17 fevriye pa nan dlo. Wi, wi, wi. Ou pa konprann kòman se fè-t-il nan peyi, ou gon dat eleksyon pou fè prestasyon de sèman. Sa vle di gon bann, ekonomikman palan, se siyal sa yo y ap tann. Se gen de desizyon politik, ekonomik ki pou pran, epi kounye a la, pou gon kè sote ou di ou pa ko konn ye, ou pa ko konn ki, m pa konn mesye si nou twouve enpak sa, sa vle di, nou poko konnen kiyès k ap prezidan 7 fevriye. Sa vle di ou nan yon peyi, an 2017, sa vle di ke kounye a, nan kèlke, nan 2 semèn. Non, pwoblèm nan serye. Alò, m panse ke nou menm n ale pi lwen nan analiz yo, nan konsta yo tou. Jodi a, lojikman, Pierre Nazon, kòman w kapab nan yon peyi epi nèg ki pral prezidan gen tout dosye sa sou do l? Se sa m pral di w la. Nou nan yon peyi, ann antann nou. Sa vle di, èske nou nan Ayiti? Bon, gon senatè ki eli, yo arete l pou dwòg. Pou dwòg. Sa vle di, dosye yo tou, se pa nou ki fè yo, men se moun yo ki te gen dosye yo. Mentnan nou menm kòm direktè dopinyon, nou fè ke mete dosye yo sou tab la, nou analize yo, nou pèmèt moun yo mye konprann. Donk, ekoute, mwen panse ke gen, jodi an kòm pli ke jamè, prezidan ki eli an, li gen responsablite pou l klarifye sa. Wi, men se prezidan pa w, prezidan pa m. Se elegans. Se li, wi, ki pral pèmèt ou gen respè devan blan. Men absoliman. Paske si prezidan w lan pa, yo pa gen respè pou li, yo pa gen respè pou peyi a, paske le prezidan se le peyi. Dabò, fò nou menm, youn kòmanse gen respè pou lòt. Ayiti, se premye bagay. Lè w wè w deyò, w ap tande de nouvèl k ap pase, ou mal alèz. Sa vle di, sitou enfòmasyon yo tèlman rapid kounye a. Men respè a se pou w ba l tèt ou tou, wi. Sa vle di, lè w etranje ap rele w, li di w, oh, Pierre Nazon, sa k ap pase konsa an Ayiti, ou pa konprann, sa vle di, yo twouve li di, mwen menm, m twouve ke, èske w konprann? Se kòmsi m santi ke m pa alèz. antanke Ayisyen ki deyò, k oblije deyò, paske ou renmen peyi w, ou ta renmen peyi w ofri w tout enfrastrikti pou moun viv jodi a. Ou ka konprann ou nan peyi jodi a menm dlo, dlo se yon bagay zewo nan vi imèn pou moun ta ka genyen. Dlo enposib. Dlo. Se yon gwo politik. Wi, ou pa konprann? Dlo enposib nan peyi an. Sa vle di, alò, moun Miami k ap rele la, m ap rele yo toutalè. Bon, men, dlo enposib. Mwen pral pran edikasyon, Louko. Tout ti kay ou pase, ou tande lekòl, inivèsite, nan tout ti kay. Èske ou panse ke mwen menm ki gen yon fòmasyon nan yon lòt lekòl ki mye prepare, li pa menm avèk moun k antre nan ti kay la, li pa menm ka peye pwofesè. Gon pakèt pwoblèm ke nou genyen an 2017, pwoblèm sa yo pa soulve. Dotan plis, menm aprè tranbleman de tè a, nou kontinye konstwi menm jan. M ap vin la, m ap gade nan mòn Kanapevè a la, m wè yon bilding nan yon tè mouvant kote nenpòt boul.